você que tudo acabou. Se 3 semèn m di nou pa travay, nou di nou manje. 3 semèn wi papa. Ah, aswè a m pap ka pran, aswè a m pap ka pran pou sa non baz. Aswè a m pap ka pran pou sa paske m pa konn sa m pral fè aswè a la. M ta. Tèlman, men sa w pa konnen an men. Yo, bouch, m tèlman grangou, bouch mwen amè wi men. Pi mal ke ou men, pi mal ke ou baz. Pi mal ke ou. Mwen m pa ka, mwen m pa ka kouche san manje. Mwen menm men, m pa konn sa, m pa konn si ane a yon devèn li pot pou mwen non men. Paske men m fè konbyen jou, sa pa konn rive m non, m fè plizyè jou m pa travay men. Monchè, an m gade yon bagay men, m pa ka fin konprann bagay sa menm non. Kisa l ye la baz? Pou m dòmi, m pa ka dòmi non. Ah, mwen aswè a baz, m pap ka pran konsa paske w ap fè tout mwayen posib menn, paske se nou 2 a menn ki Monchè, fò nou brase, fò nou brase lari a menn. Ah, men sa n ap fè? Non, fò nou brase lari a menn. Si nou te jwenn yon Ayisyen menn, te ka ede nou paske menn, nou nan tè a la menn, nou pa pale lang nan menn. E mande pou n al mande la. Pa gen jan nou ye la menn. Yo, m di w, gade men, ou wè bouch mwen, m tèlman grangou, bouch mwen amè kon fyèl bèf baz. Bondye ap delivre nou kanmenm monchè menn, se pitit Bondye nou ye menn. Bondye ap delivre nou menn. Ah monchè menn, m pa moun menm non menn. Menm se sou, kòmsi se sou yon fòm mwen fè yon tach wi menn. Èske m grangou menn? Èske m grangou la papa? Monchè, ann kontinye wout la pou nou wè. Petèt Bondye ap voye yon moun sou chemen nou. Na sove yon bagay pandan jounen an. Bagay la pa ka bon pou nou fè tout jou sa. Enposib, ann ale monchè. Anben ok Ricky, ann ale Ricky. Premye fwa m wè chinwa nwa wi. Ay fout nou fout pran. Nou pa pale, nou pa pale chinwa menm. Monchè, apwoche pou nou wè monchè. N ap rive pou n pa viv menm. N ale, n ale, n ale, n ap pale a misye menm. Ann ale enposib, ann ale. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ann ale, ann ale, ann ale. 50 50. E mwen ki te pale wi. Ke ou te pale? E ou te, e ou te. 50 50 papa. E mwen ki te pale wi. Ke ou te pale, a nou te pale a nèg la. E, di pa di nou monchè, nou ta pale ba se. Chinwa gen kòb. Misye gen kòb tout bon vre men sa n ap fè menm? Men misye ba nou 100 pèso. Sa n ap fè menm? Misye gen lajan nan men l, ki n ap fè pou nou koupe bouda misye la menm? Men monchè gade, wè sa, nou pral achte nou manje. Kan nou fin manje, n ap tounen nan dèyè l ankò monchè. Sa manti vre nou paske men fòk e kòb de nou, e kòb fò nou kòb pou nou mande misye vre. Fò nou fon jan pou nou pran kòb nan men misye tou. Ou pa gen kòb nan men misye? Misye gen kòb nan men l, misye gen kòb nan men l. Gad sa l lonje ba nou. Misye di men. Misye sa, chinwa di anpil men. Chinwa di anpil men. Pa manti vre non. Bon, men sa n ap fè la menm? Nou pral reflechi pou nou. N ap wè, nou pral fin manje, n ap tounen ankò. Pita ankò. Sa moun nan pa ka lonje sa ba ou. Sa la, depi nou fin pase la ankò. Manje nou pral manje a la, nou pa ka moulen. Depi nou moulen, nou p ap tonbe nan vant nou. An tounen nou ankò la gentan fini menm. M di w depi nou moulen manje a, m di w, li p ap tonbe nan vant nou. Ann ale, ann ale, ann ale. N ap panse pou nou. Misye twò di twòp. Misye konn tout kòb sa. Bon misye ap fè di avè m konsa. Nou pral tchèk, fò nou fon jan pou nou pran kòb la nan men misye monchè. Premye blan m wè k peng konsa menm. Premye blan m wè k peng konsa menm. Misye tout peng. Gade n ap tounen nan dèyè misye. Bay fò nou pran kòb la nan men misye. Bay, bay. Gade manje a nou fin manje a. Wè, annik nou fè sa nou vle fè epi nou blaw, epi manje a tou desann. Sa pa li fè, nou pa nan moulen, pa nan pye. Li nan moulen, menm an pa gentan fè. Mwen pa la bon li, e lè w mache a, li met pye w, ou gentan fè yon pye. Mwen m pa gentan fè pye a menm baz, li gentan fini menm. Men gade, 2 minit ankò, nou blanch pou demen. Epi fò nou fè yon jan avè misye. Paske fò demen nou asire baz. Bèl ide. Monchè, pa enkyete w. Misye la wi, sa l ap fè la? Men monchè, jodi a, ou wè, yon fwa n ap fè l. Paske demen nou la. Anben ok, pa gen pwoblèm. Ann al anndan misye, ann al anndan misye. Ann rive sou misye. Ki kaka l ap di la menm? Talè l pral kouri. Bon ki pou m vin dèyè lajan misye ap pale. Nan pòch sa l te rale l wi. Pa okipe l. Misye di menn, misye di anpil menn. Kijan n ap kòmanse la menm? Kijan n ap kòmanse? Pou n poko la menm misye. N ap soti san li la, n ap soti san li. Koze mesye. Ak tout fòm nèg la menm. Sa misye ap di m konsa la? Sa w pale fè? Pa okipe l. Mesye. Se ayisyen mwen ye. E pa, sa sanble ak kreyòl w ap fè monchè. Sa sanble ak kreyòl, ou pa pale kreyòl monchè. Blag kreyòl misye ap fè. Blag kreyòl misye ap fè. Blag kreyòl w ap fè monchè. Ann pa ri, ann pa ri. Poukisa nou chwazi detwi moun k ap ede nou? Poukisa n chwazi detwi moun k ap ede nou? Fò nou sispann detwi moun k ap ede nou. Nou panse ke m se yon chinwa nwa, pa vre? Alò nou gen yon pwoblèm, kounye a mwen chwazi ede nou. Kounye a nou vini ak yon lòt entansyon pou nou fè mal, pa vre? Fò nou sispann. Nou dwe an kolaborasyon pou n sipòte moun ki vle ede nou. Lè sa peyi nou ava pran yon lòt nivo. Lè sa gran nèg yo, dyaspora yo, va kontan pou yo ede ti pòv yo, ti malere yo. Dèfwa nou menm dyaspora nou anvi ede lòt, men le pli souvan nou toujou gen ide mal pou nou fè moun k ap ede nou. Ann sispann, ann sispann. Lè sa, nou va gen yon demen ki miyò. Nou menm Ayisyen, n a va gen yon lòt nivo. Zye lòt blan va gade nou yon lòt fason. Vrèman vre baz, nou te gentan panse nou te fè w mal. Wi. Paske nou te panse se on chinwa nwa w te ye. Paske nou te panse w te gen anpil kòb. Paske nou menm nou te nan nesesite, ou te ede nou vrèman vre. Men nou menm nou pa t rann kò nou de sa. Se mal la nou te wè la. Si nou tout met tèt ansanm, n ap gen yon Ayiti miyò. An nou kolabore mesye.